M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a. A rive. Li rive depi avanyè, li pote 2 turbin. 2 turbin sa yo, konpayi General Electric debake yo nan peyi Dayiti nan kad egzekisyon premyè faz kontra sa ke l siyen avèk Leta ayisyen. Yon kontra ke Leta ayisyen siyen avèk konpayi sa nan kad batay ke prezidan Jovenel Moïse di l ap fè pou l kapab antouka bay peyi a kouran avan 7 fevriye 2022, dat ke l ap kite pouvwa. Yè, prezidan Jovenel Moïse an pèsòn li te debake nan pò sa, nan zòn Matisan, li t al resevwa turbin sa yo. Prezidan Jovenel Moïse kontan. Se pa ti kontan l pa kontan, li tèlman kontan, li pyafe sou yon seri de moun ke l pa janm rate yon okazyon, medam e mesye, pou l pa frape. Lè m di nou sa, prezidan Jovenel Moïse, li pale koze. M pral fè n tande prezidan yon ti. Premye moun pou m di mèsi se nou, paske se pèp sa a ki nan solèy la ansanm avè m jodi a ki ban m opòtinite pou m sèvi nou jodi a. Mwen di nou mèsi, e mèsi tou dèske nou te tann mwen. Nou te tann mwen pou ke jou verite a rive. Tout pandan anpil pawòl t ap pale, pa t gen yonn nan nou ki te kite tèt nou cho. Peyi a t ap boule, dife t ap limen tout kote, barikad adwat, barikad agoch, men nou te ret trankil, paske nou te konnen sa m te di a, li gen pou l fèt yon jou kanmenm. Jodi a, se pa 60 megawat General Electric mennen la a ki fè m la maten an. M ap di nou sa k fè m devan nou la a. Se pou m vin di nou. Mwen menm k ap pale avèk nou an, kote m soti, m te konn sa yo rele etidye nan lanp tèt gridap tou. M te konn sa yo rele etidye nan lanp tèt bòbèch. Sa vle di jodi a, rèv pa m, pouvwa ke w ban mwen an, se pou m retire w nan fènwa, nan fènwa kote m te ye a, se retire w ladan l. E se pou sa, ou merite l. Mwen pran pi gwo konpayi k gen sou latè nan zafè kouran. General Electric pa gen konpayi ki pi gwo pase l nan zafè pwodiksyon teknoloji sa nou wè n ap pwodui la. Sa nou wè a se twòkèt la. Nou konnen m pa la pou m vin di nou sa k pral rive demen, men sa m ap di nou, m vle mete tout moun ki te konnen ke yo ka kenbe peyi a nan blakawout, m vle mete yo okouran ke yo pran nan kouran. M vle mete yo okouran ke yo pran nan kouran paske pa gen anyen k ka kanpe tren sa, tren elektrisite a. Li derape, tout moun ki kanpe anfas li, m di l ankò, kòm chak tan m pale yo vle entèprete sa m di, depi w kanpe devan tren sa, tren pèp la, tren kouran an, l ap pase sou ou. Paske mete kouran nan yon peyi, se pa afè pa m li ye, se pa afè yon grenn moun, se afè nou tout. Se pou sa m pran gwo desizyon sa a, m fè pi gwo konpayi m gen sou latè jodi a l vin ann Ayiti, e m di anvan m kite pouvwa a, m ap kite kouran 24 sou 24 nan peyi a, se li m di. Sa k pa kontan pa anbake vin jwenn mwen. Yo mèt vin jwenn mwen tout. M pa vle pèsonn anbake, m vle yo vin jwenn mwen. Yo vin jwenn mwen pou nou met kouran nan peyi a, paske peyi a bezwen tout pitit li. Peyi a pa bezwen pèsonn ki Ayisyen ap kouri. Nou vle pou nou tout ansanm nou fè yonn, pou n soti Ayiti nan fènwa, e se sa m deside fè. Se pou sa la a, kote nou ye a la, se pa 60 megawat sèlman ki pral la. 60 lan se premyè faz la, dezyèm faz la pral 60, sa fè 120 megawat ki pral gen la a Kafou. E m pwofite di moun Kafou sa. Poukisa Kafou, depi lè m ap fin konekte la a yo menm m p ap ka limen yo 24 sou 24? Se paske movèz desizyon ki te pran lontan. Bezwen ke Kafou genyen, l gon bezwen pou 40 megawat. Men, soustasyon ki gen Rivyè Fwad la ka resevwa sèlman 27 megawat. Sa vle di fò n travay pou n ogmante kapasite soustasyon an avèk travay nou wè Taywann ap fè a. Travay Taywann ap fè pou ogmante kapasite soustasyon nan zòn metwopolitèn yo. Se pou sa ke pandan m pral derape la, m pa ta tou di moun Kafou, disi avril, m ap konekte nou 24 sou 24. Fò n tann ke soustasyon sa a fin fèt, yo fin upgrade li, yo fin ogmante kapasite l pou l rive 40 megawat. Lè sa pou m ka limen Kafou 24 è sou 24. Paske moun Kafou nou merite l. Pa gen pèsonn ki ka vin fè nou tounen dèyè kay. Pa gen pèsonn ki ka fè yo bliye nou. Paske pa bliye, se la m sòti. Nèg Christophe Chanel yo k la k ap gade m, nou konn byen kote m sòti. Sa vle di, m toujou di l, celui qui oublie son passé est appelé à le revivre. Mwen m p ap janm bliye kote m sòti. M sot andeyò lwen, lwen, lwen. Moun lakay mwen se Kafou premye kote m te vini. Fò m di nou sa, ke m fyè de nou. E travay k ap fèt Kafou yo, majistra k la, pou l pa bliye, minis travo piblik la, ki te pase vizite, ki t al vizite nan zòn Chapantye. Sa vle di, tout wout sa yo, jan m te di l depi lè m te monte prezidan an, n ap travay pou yo fèt paske ti rès la se pou ou l ye. Se pou nou kanpe kòm un seul homme, kòm une seule femme dèyè do sa n ap fè yo, paske sa n ap fè yo, yo pozitif, se pou nou yo ye. Pa okipe pèsonn k ap vin chofe tèt nou, k ap vin di nou ke travay sa yo, se pa pou pitit ou, avèk pitit pitit ou yo ye. Se pou n aprann konnen si nou vle konstwi yon peyi sou 20 an k ap vini, se jodi a pou n kòmanse. Se sa n kòmanse fè. Gen anpil moun k ap soufri pandan n ap fè yo a. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan w konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, on nèg ki konprann avèk bagay leta k nan men w ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik Maria ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a, peyi ou merite a, se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. Edh menm, edh ki ta sipoze se li k pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. Edh te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete edh ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met edh pou edh vin sèvi w. Santral sa a k ap pral konstwi la a, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa a nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa a nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa a k ap konstwi la se pou Leta l ye, se pou ou l ye, se pou edh e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik, mizik mizik la, ban m fè nwa mwen, ban m blakawout mwen souple. Jodi a e limyè, se limyè pou n mande, nou pa ka mande fè nwa ak blakawout ankò. Tout lajan w ap depanse sou non pèp la, lajan w ap depanse pou. pou pèp la, se pou vin di l kòman w depanse l. Santral sa a, se pou Leta ayisyen li a 100 pousan. 100 pousan! 120 megawat, e konbyen kòb 120 megawat la total ap koute? 120 milyon dola. Premyè faz la koute 57 milyon 488 mil dola lajan w. M ap kont, m tande yo di m, o prezidan, ou sere vàn nan twò di. M tou di nou sa, si n ap kraze peyi a sou mwen, nou mèt tou kraze l paske vàn nan pral sere pi rèd pou pèp la. Li pral sere pi rèd paske fò l sere pou sa w gen nan men w yo, pou pote yo vini pou yo depanse pou moun sa yo, les oubliés de la République, moun yo te bliye nèt yo. M pwale, men m ap di nou, etranje k ap travay la yo, Ayisyen yo, pwoteje yo. Voye zye gade yo. Paske nou konn gen vakabon mal entansyone k ap toujou vin konprann yo ka vin fè dezòd la. Se pou n zongle yo depi nou wè yo vin la. Pichkonnen yo depi yo vin la. Pou vin nwi travay nou. M konnen moun Kafou n pa nan jwèt. Zongle yo. Pichkonnen yo depi nou wè yo vin, yo vin jwe la. Paske pa gen jwèt la. Nan afè met limyè pou pèp la pa gen dan griyen ladann. On moun se machan ran sere, jodi a, se pou konnen ke w pèdi, se pou konnen ke w pran nan kouran, fò w okouran ke w pran nan kouran, sa vle di jodi a, pa gen kesyon de vin kraze bagay pèp la ankò. Se mete w sou kote pou tren kouran an pase, paske kote m soti a, m pa t vin isit pou m te vin pèsekite pèsonn. M te vin isit pou m konbat fènwa, pou m konbat soudevlopman, pou m konbat mizè, se sa m ap fè. M renmen nou anpil, mèsi anpil.